anba gaz lakrimojèn e mò pran lari a. Ou toujou avè nou, nou remèsye w patikilyèman sou platfòm Karayib la. Men nou menm nou di jodi a, batay la se kòman l ye, se yon batay sa k ap fini. Menm jan nou te di kolektif la n ap batay, nou te di nou pa nan negosyasyon e nou se moun ki premye lanse mobilizasyon sa e nou ankò n ap kenbe avèk mobilizasyon an. E nou di jodi a la se kisa l ye, se batay san kanpe. Depi 6 zè nou nan lari a e nou n ap batay nan lari sa la jiska 7 fevriye pou nou egzije ke Ariel respekte akò ke l te siyen pou 7 fevriye pou l kite tèt peyi a. Batay jodi a se kisa l ye ankò yon fwa, batay jodi a se kolektif 7 fevriye, inivèsitè, Leta, ikonpri prive yo, avèk de kowòdinasyon popilè, avèk yon regwoupman dwa imen ki anndan nou, pou nou di nou menm nou pa, kèlkeswa moun, oubyen kèlkeswa pati politik, kèlkeswa lidè politik, depi se sou batay sa w al negosye li p ap bon pou ou. Premyèman, n ap denonse yo. Dezyèmman, nou menm n ap kontinye batay. Se nan objektif sa n ap batay. Men n ap batay nan lòt objektif tou. Nan objektif ke Ariel pa respekte okenn pwen nan akò la. Premye pwen se te apezman sosyal yo pou n gade moun k ap kite kay yo, Lyankou, Matisan, Kafou Fèy, Kwadèboukè, Vilaj de Dye, Gran Ravin, Bèlè, Site Solèy, Maryani, Kafou, epi ankò yon fwa, moun sa yo ki rete plizyè milye de moun ki anba tant nan plizyè sant debèjeman yo, prèske tout lekòl yo, Lise Marijàn, Repiblik di Chili, tout kote yo prèske sanse bloke, tèlman moun yo ap viv nan kondisyon deplorab. Lè nou ale nou vizite moun sa yo, n ap gade nan kondisyon moun yo ap viv, eskize m ekspresyon an, menm kochon pa ka viv nan kondisyon moun sa yo ap viv la. E twazyèm pwen nan akò la, ki se yon pwen de sekirite, kote Ariel te di l ap asire sekirite nan peyi a, pou li menm li òganize eleksyon. Yo fè yon HCT, petèt eskize m pou HCT sa, mwen m sezi ke se yon HCT ki rete avèk Ariel. Jiska mentnan, depi 21 desanm, manda HCT a fini, HCT a pa janm kite primati kounye a se, eskize m ekspresyon, Mirlande Manigat chita nan primati avèk Ariel pou fè konplo pou gade kòman gen konsansis. Nou menm, pou tout rezon sa yo, nou menm kolektif 7 fevriye, regroupman inivèsitè e popilè, nou di n ap mande depa Ariel, Ariel nan peyi a san kondisyon. E sa k fè nou di nou pa nan akò e nou pa nan akò a okenn lòt pati k ap mete nou nan akò avèk Ariel. De se fè, nou mande depa Ariel san kondisyon anndan peyi a. Alò, ou pale de plizyè lòt pati politik ki vle rantre nan batay la. Ou lanse yon kout bay pati ki vle vin vann lit etidyan yo, nou menm anndan kolektif 7 fevriye. E mwen wè gen Ti Claude ki mete pye l atè, ede nou menm, kòman nou wè mouvman sa a? Nou menm nou te di, nou di yon grenn bagay, nou pa gen pwoblèm a okenn regwoupman politik, nou menm ki deside goumen nan sousi pou voye Ariel ale. Men nou ap voye pinga bay tout pati politik ensi ke regwoupman politik yo. Depi yon regwoupman politik bezwen pran batay sa a pou li menm, li chapante l, sitou batay etidyan, pou l chapante l, premyèman nan batay politik pou l chita l al negosye, monchè, 2004 pa 2024. Sèl sa n ap di yo, se pinga yo, men kwa manman yo, men kwa papa yo. E batay sa se yon premye batay ki se batay pou voye Ariel ale a. Men dezyèm batay la, se batay yon ekip lidè politik akapare ki bezwen pran mouvman an pou chita sou li, pou yo menm yo di se yo ki te batay, se yo te envesti. E sa k fè, m panse batay sa pa envesti. Paske nan nivo pèp la ye la, jodi a zanmi m fòk nou klè ke pa gen yon moun la ki ka chita sou pa di nan 1, 2, 3, 4 e pou kòmanse aji tou pou retire moun yo nan mara sa, nan salte sa, nan prekarite sa, nan mizè sa pèp la ye a. E se sa k fè, nou menm nou di, wè jodi a nou kòmanse, se yon ti bagay, se yon ti amòs. Nou gen de lòt regwoupman k ap vin jwenn nou. 7 fevriye n ap bloke tout anba lavil la nèt. E n ap di kèlkeswa, wè nou di sa wi, nou pa gen pinga, kèlkeswa moun nan, depi w rantre nan batay sa pou voye Ariel ale, nou avè w. Men an ka ou, ou chita, ou panse se negosyasyon, ou panse se gwo estrikti, se gwo fowòm, se gwo platfòm w ap fè pou vann batay la, monchè, m p ap ba w manti, n ap kanpe, n ap denonse w, n ap mobilize, e l ka menm debouche sou yon vyolans egzajere. Selon atik 20 akò 21 desanm nan, ki estipile ke Ariel Henry sipoze fè eleksyon epi aprè pou li 7 fevriye pou li pase flanbo a bay yon nouvo gouvèneman, yon prezidan eli, li pa respekte l. Nou menm, nou di se pa nou menm ki mete Ariel deyò, se. se li menm ki mete tèt li deyò, piske se sa li te siyen. Nou pa gen lòt pozisyon sou sa. Bon, mwen m pral di yon bagay ki enteresan. Mwen m panse tou, fò lidè politik yo ta sanwont anpil pou yo chita avèk Ariel. Kòm nèg isi li menm, devan ti pòs yo, yo pa gen santiman, yo pa gen manman, yo pa gen madanm, yo pa gen pitit. Fòk yon nèg ta sanwont anpil. Ariel fè 2 zan l fè nèg sa yo chita prepare kostim yo pou nèg ki konprann ke remaniman ta pral fèt, Ariel t ap mete yo direktè jeneral, minis. Malgre sa Ariel pa fè l. Mwen m pral di yon bagay. Ariel, si omwen Ariel te respekte 2 pwen nan akò la, omwen, m panse Ariel jodi a la t ap menm on ti jan gen bouch pou pale. Ariel pa respekte, ban m di w, ou wè ou menm ou rive nan atik 20, menm premye pwen akò a, pa egzanp, ou imajine w ke Ariel fè HCT a, li pa konn ki bò pou l enstale l, si pou l enstale l Palè Nasyonal, si pou l enstale l Primati. Mirlande Manigat fè 10 sòti e nou note l nan Le Nouvelliste pou l di Ariel silvouplè ba l bidjè. Malgre sa Ariel ba l 30 pousan nan bidjè a. Sa vle di se efektivman vre Ariel Henry se Henry premye, se anprè Henry premye. Men menm nou panse jodi a, m pral di yon bagay ki klè. Nou menm ki di e nou pa, Ariel pa bezwen panse ke se dechoukay, se pati sa. Tout lòt fòm de revandikasyon pèp la ap fè se paske pèp la nan prekarite. Men kondisyon sine qua non nan se 7 fevriye fòk Ariel kite peyi a paske se li ki te siyen l, se li ki pibliye l nan Le Moniteur, se sa ki l te di. Si Ariel te vle fè plis tan l ta siyen yon akò 10 an. Malerezman, Ariel te siyen akò pou l kite peyi a 7 fevriye 2024, Ariel ap kite l jan l vini an. E n ap voye yon pinga bay tout polisye, polisye bandi, polisye kagoule ki bezwen al tire sou pèp la pandan pèp la ap manifeste, ki bezwen al bay pèp la move gaz akrimojèn, gaz konpresif. Nou di polisye sa yo, yo menm se nan pèp la y ap viv, se nan katye popilè yo y ap viv. Yo pa, manman yo, pitit yo, madanm yo. Nou, n ap gade tout polisye Kafoufèy, kòman yo te soti, kòm Kafoufèy, minis lan te di se yon teritwa pèdi. M panse ke se pa yon teritwa pèdi minis lan t ap di, se yon teritwa livre e teritwa abandone. Paske jodi a la, lè w ap pale de teritwa pèdi, fò w ta wè efò Leta a fè pou l rekipere teritwa sa yo. Malerezman Leta se livre l ap livre yo, malerezman Leta se gangsterize l ap gangsterize yo, malerezman moun yo ap viktim anndan bagay. M ap bliye, nou n ap sonje konbyen tan polisye ap mande pou yo voye cha ba yo Kafoufèy, pou yo pa ka, pou bandi pa pran vil la, Leta pa janm reyaji sa. Sa vle di se de teritwa livre. Nou menm n ap di Ariel. Ariel pa prale. Ariel ap kite peyi a 7 fevriye, 8 fevriye pou lajistis konvoke Ariel pou tout zak Ariel fè nan peyi a avèk gouvèneman l lan. Paske Ariel gen 3 responsablite nan peyi a. Li gen responsablite kòm premye minis, li gen responsablite kòm chèf CSPN, li gen responsablite kòm minis enteryè. Sa vle di fòk lè pouvwa Ariel la fini pou li chita pou lajistis rele l pou mande l zak, pou l mande l kòb entèlijans lan sa l fè avè l, pou l mande l kòb CSPN nan sa l fè avè l, pou l mande l kòb l ap touche nan primati a sa l fè avè l. E nou menm nou di tout gouvèneman an, ikonpri minis jistis la, Emmelie Prophète ki te di teritwa pèdi a, fò lajistis rele l pou l mande l nan ki konfyolo l ye pou l livre tout teritwa sa anndan peyi a. Sur ce, n ap di batay la ap anklanche e 7 fevriye, rad mare l ye.